Ey, granmoun nan, lè ti kochon entènèt la tande. Kiyès ki granmoun nan? Ou wè sa ti jèm m ap koupe? Èske ti jèm sa yo pa fè respè yo? Nan peyi pa m Leyogàn, se gwo malfektè w t ap ye. Ou t ap gentan gen machin lougawou. Koko fin sè pli. Kounye a la, ou panse ou manje sou entènèt, w ap pale kaka. Ou pa wont antanke granmoun? W ap bay foulay sou entènèt pou ou gen 40 an. Figi w jan figi w di lè w gen plis ke swa 80 tan. Ou pa gen 40 an vre. Sa e manti w ap bay. Bon, jan figi w di la, depi 20 an, yo t ap gentan on malfektè Leyogàn. Paske figi w tou make granmoun, tou make manje kaka. Chen. Oh oh, gad kòman on granmoun ti bòt mesye. Granmoun ti bòt m ye menm. Bon, ou poko wè sa k pral pase sou entènèt la la. Lougawou m ye menm. Bon, e menm nèt la, m gen pou m ba w tas kafe an m vin ansanm avè l. Masisi sal la.